Vwazin? Mouri. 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 Sa k gen la menm? Mouri plimen. Sa genyen ou mouri, ou mouri, mwen mò debou la ou mouri. Oh! Ou te mouri, ou t ap nan yon sèkèy? M resevwa nat. Resevwa nat? Nat. Kabann ou resevwa, e pa nat. Ou pa menm nan betiz. Bon, ou di ou resevwa nat, sa m konn se w fò ou resevwa nat la. USCIS k ap mache voye nat bay moun, tout moun Biden yo, y ap voye nat ba yo. M voye nat, yo voye 3 nat ban mwen. Yo voye 3 nat ba ou USCIS epi e lè w vini, e lè anbasad la ye? Epi sa m konn nan pawòl USCIS te voye nat ba ou, li pa voye nat, li voye nat, e bagay ki gade ou menm a tout USCIS la, m te nan USCIS ansanm avè w. Gad jan Mayina, gad jan Mayina pran magrap. Gad jan Mayina engra mesye. Engra w rele sa? Ah, e kwa si m ta ale, l t ap bon pou ou, ou t ap kontan si m ta ale. Si w ta ale, m t ap kontan, l t ap bon pou mwen. Wi. Ou t ap chaje doum, katon pèpè. Oh, ou t ap, mwen k t ap chaje doum katon pèpè. Fanm ou a ras ou ki t ap chaje doum avèk pèpè, kòman mwen menm nan? E ras ou m ye? Ou t ap gwo machann pèpè nan Leyogàn. Sa pase mal. Tande, konn sa w ap di a bouch ou tande. Sa pase mal. M t ap gwo machann pèpè nan Leyogàn. Sa pase mal, ou gentan pa mwen. Oh, oh, gade yon istwa. Ou sa k touye m nan ankò? Yo pa apwouve w. Yo ta voye yon lèt pou yo eskize w pou tan yo fè w pèdi a. Wa m eskize m! Ou ta bat kò w tou. Ou ta bat kò w. Enhen, ou ta bat kò w. Ou ta pral achte tè andeyò, lòt dyaspora, w ap dis, w ap dat, ou p ap manje nenpòt bagay. Ou pa konprann? Fò w di m t ap voye kòb ba ou tou. Ou t ap voye kòb ban mwen. Ou t ap voye kòb bay ras ou e sa m di w wi. Wa, ou pa met m t ap voye kòb ba ou. Ou ta tèlman bat kò w. Ou ta pral achte tè. Ou pa sonje ou ta pral achte tè andeyò? M t ap gentan gwo nès. Ou t ap marye, ou t ap bay rezidans, ou t ap fè tout bagay. M t ap gentan gwo nès wi. Nès m t ap ye wi, si m te gentan ale. Ou t ap nès ak nès la. M t ap gentan gen dezan nès. Nès m ta prale nan lopital. Ou t ap nès. M t ap ka nès. E nès yo di nan bagay moun yo. M t ap ka nès. Nès, nès. Epi e fanm ou ye? E fanm ki nès? M pa konnen non. Yo ta di mesye, yo ta di mesye mèsi pou prezans ou nan pwogram nan. Eskize nou, nou pa resevwa w nou, nou eskize w. Mèsi pou pasyans ou. Enben jiska prezan yo sa yo fin di w la yo fini. Yo ta sipoze dedomaje m wi. Bon avoka m poko gen. Chache pou chache l. 300 dola chak mwa yo t ap ban mwen an, men m pral m fò m rekipere l. Chache pou al chache l, al chache l non. 300 dola chak mwa. M t ap gen yon bèl pewòl. Jan w te bat kò w. An yo voye nat ba ou, e pa nat. M tèlman sezi. Se kabann. Men m pa p ret isi non. Men chanje peyi. Kote w pral la? Nenpòt kote gen la m pral, m ap chanje peyi. Enben degaje w si w wè w ka lage kò w yon kote. Lage kò w. Kote w wè m ta ale la menm? Ou wè kote m ta lage kò m la non? Kote w wè m ta ale la? Ban m konsèy. Enben bon, sa m ta di w, al Sendomeng. Sendomeng? Ah, m pa riske! Sa k fè sa da? M pa pral Sendomeng ankò. Bon, pil Ayisyen la pa Sendomeng la? M t al Sendomeng, m rive Sendomeng a midi. A katrè m gade m gade m wè m Ayiti a katrè. M rive a midi katrè m Ayiti. Kòman midi katrè w Ayiti a? Yo pran m. Konbyen èdtan yo fè pou y al Sendomeng? Yo pran m, pandan m desann machin nan m rive Sendomeng. Bip, m tande gon moun ki bat li pran m, li di, Moleno, Moleno, pelate ahí, dame tu pasaporte. Men! M sezi, m di, ke pasaporte? Yo di tu pasaporte, Moleno. M ala, m di m pa gen pasaporte. M wè yon nèg ki dat li fouke m. Li voye m sou konn w ap voye chay. Li voye m anndan machin nan. Klip, klip, klip. Gade, gade mwen m sou fwontyè. Wi, m gentan aprann di espanyòl. De? Wi, comida. Sa k comida? Comida e manje. Avèk pica pollo, pica pollo. E ou t ap aprann sa, mwen menm, m pa t ap gen dout ladan. Sa e li menm ou t ap aprann afè manje a. M sèmante m di m p ap tounen ankò. Ou nan, ou t ap gentan jwenn bon pica pollo la, wi. Ou mèt ale jan w ta manje. M p ap riske, m p ap tounen ankò. M ap riske. Oh, why? Don't you know this really mine? Kòmsi e chèn may sa, li pa gen direktè? E nou kòmande deja. Vwazin. Mwen pral pati. Kote nou vin la, wi? Vwazin a Honda, bon bagay. Wi. Sa k gen la menm? Nou bezwen. Ah. Se vwa nou gon aktivite n ap regle la, nou konn kiyès ou ye. Se moun ki toujou ankouraje jèn ou ye. Nou vin kote w la, nou gon gwoup nou fòme la. N ap byen pase. Nou vin kote w la, nou pral sòti kèk grenn mizik pou ba nou sponsor ou pa. Mizik nou fè wi. Nou fè mizik, nou gen sponsor nan men w. Bon bagay pa. Ou konprann? On gwoup nou genyen? Wi. Ki non gwoup sa menm? Nou rele entèpretan. Les Interprétants. Les Interprétants, paske nou entèprete mizik. Wòl nou se entèprete tout mizik ki gen sou latè beni. Nou entèprete yo, nou remanye yo. Bon bagay, wè dèfwa m Chris Brown. Dèfwa m Òchè. Sa di menm Rihanna m konn ye tou. Wi. Sa di nou nan tout sòs. Nou tout atis yo nèt, nou entèprete tout atis yo nèt. Entèprete, nou entèprete. Ki non gwoup sa? Dèfwa Michael Jackson. Sa m di w deja. Entèpretan n ye, les interprètes de la zone. Oh oh. Men nou bezwen antre nan Haitian May la. Nan Haitian May? Wi. N ap antre byen fon vwazin. Wi. Anpil moun ki etone. Kijan bon fò m ta, m pa tande yon mizik nou anyen konsa konsa nou di m. Bon ti akapela? Anfwa monchè, n ka ba w ti louloup louloup la byen rapid. N ap satisfè w. N ap ba w yon ti akapela. N ap bay Justin. E sou Justin nan n ap travay. Ba li l. Nou pa dwe vante l konsa tou non. Ay non, pa vante mizik lan deyò non, bay mizik lan poko soti. N ap ba w yon akapela. 3, 4. I know we scapping. Ski, ski. I know we did. I did. Fucking ever. Ah oui. Fuck it play. You want my one. Vas-y. I'm fucking, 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 fucking. I'm busting, baby, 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 oh, why? 'Cause you know this is mine. Kòmsi Haitian May sa, li pa gen direktè? E nou kòmande devan. Kòman pa direktè a? Ay, nou ap blaze nou vwazin. Oh, bon pou sa mwen ap fè la. Oh, oh. Kòman Haitian May la pa gen direktè a? Rete. Bon, bon, si e pou sponsor pou m ta ba nou sa mwen ap fè la. E pa de nwit nou pa bat pou nou fè sa n ap fè a la non. Oh, sa e nwit pa nou. Gad vwazin nan pa ankouraje ti jèn. Men nan sa n ap fè a la, oh, pou m ta mete lajan m ba nou sponsor pou sa n ap fè a la. E bon, e ou k ap fanatik nou. Ki moun sa? Mwen k ap fanatik nou, men gen, m pa ka konprann bagay sa. Bon, lè nou al nan fè atis sa la menm, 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 menm. P ap gen lòt moun nan peyi a la? Se sa menm nou wè pou n al fè la? Sa n ap fè a la? Kit ou la, kit ou pa la, mizik la ap soti la. E kritik yo k ap ban n motivasyon. Dan. Wi. Kritik yo k ap ban n fòs. Pou n kontinye. Sa w di, pa di pou yo pou n ale. Mwen menm, lave menm nan bagay sa, se mwen k ap, non, nan sa mwen ap fè a la, kiyès sa? Mwen menm, m pa ladan l. Mwen menm. Ann al mande pi devan. M retire kò m ladan l. Mande pi devan. Bagay la pa kanpe non. Kèt, m ba l ou, m ba l ou bagay. Ann retire yon bagay nan mizik la. Sa l ye la? Ann retire skiski a.